nan, youn nan premye grenn mizik ke m jwenn chans tande misye oubyen peyi a, Ayiti cheri jwenn chans tande Pipo, se Si Bèl. Nation de Montréal, e kwè m si w vle, kèlkeswa moun ou te ye nan tan an, depi mizik sa jwe, ou oblije ap chache konn kiyès moun sa, kiyès moun sa. Lavi voye l bò isi, Etazini, paske fòk li te gen eksperyans pa l pou l te kontinye fè. Se byen domaj, eksperyans misye avèk Passion de Montréal pa t dire, men m panse l te sifi. E sa misye te prezante nou avèk Passion de Montréal la ki se Si Bèl. M pa t gentan tande tout albòm, m pa t konn si se te tout yon albòm li te ye, men Si Bèl la te rive sou nou. E Si Bèl la te sifi tou pou fè, e kòman m ta di, pou fè, pou demand chantè sa fèt sou Florid la, pou misye, yon lòt djaz swa vin tcheke ak Pipo oubyen HMI la mande pou prezans Pipo nan Miami, Florida. Donk se paske Si Bèl la te rive sou nou ase. E fò m di nou, lè sa m te fanatik mizik, toujou t ap jwe mizik tou, men an minyati, bò lakay mwen. Mizik sa te rive sou mwen, e jiska mentnan, chak lè misye chante l, li pote menm kouran an. Donk se pou di misye se yon chantè ki vini ak tout bagay li. Misye vini ak tout zafè l, li te bezwen yon ekip pou l te pwouve tèt li. Li te bezwen yon seri de mizisyen ki pare, jan l te fè l nan Montréal, e pou l kontinye fè travay li, egzèse metye l ki se chante, ke tout moun konnen. Donk, misye se yon chantè konsa, konpa dirèk, pa gen manti, gwo ponyèt konpa pa ni mantò, tou kòm Crazy Love tou, paske misye gen elastisite sa nan vwa li. Donk jan m di a, m pale ak tout kè mwen. Donk, e se yon plezi tou pou m ap pale de yon bon chantè. San dout yon chantè yo, e peyi a gen koudèy sou li anvan m, bay respè anvan mwen. Donk, se yon onè. Donk, Pipo, kenbe la pou travay sa w ap fè a. Kontinye fè sa w ap fè a. E ou menm lòt Pipo a tou, kenbe la pou modèl Tokay. Show sa w ap fè la kote tout mizisyen sipoze konekte a lòt. E dèfwa respekte sa nou chak konn fè a e pataje love la. Donk, bèl chantè, m kontan genyen w nan antouraj la. Paske lè w fin chante, m oblije fè de lòt egzèsis fè ti. Èske w wè sa m di w la? Paske gen nèg ki sot fè l deja. Donk, jan m di a, se yon onè, e Pipo, chantè nou konnen an, ki te nan Passion de Montréal, jodi a ki ap jere yon gwo djaz ke nou konnen nan tan an la, li konn fè l, dayè se nou k di l konn fè l deja fanatik yo. Se nou k pwouve l, se nou k di l konn fè l. Donk mwen menm m fè ke ap repete aprè nou. Antanke Reginald mwen ye a, m repete aprè nou e m pale aprè nou. Pipo, bon chantè. Tou gòl. Tou gòl. Ben wi la fanmi, alò nou fin tande tout sa Reginald Cangé di yo. Alò di mwen kisa nou panse. M ap kontan anpil pou m li chak grenn kòmantè. E se konsa nou tou met fen nan videyo a. Nou ba w randevou sou menm chanèl YouTube sa pou yon lòt videyo. Ou gen devwa pou w abòne pou w pa rate pwochen videyo n ap poste an. N ale, nou renmen w anpil, se zanmi w, kolòn ou, baz ou, Lanbi Lakay. Epi baw baw! Lanbi Lakay.